touye l, gad jan nou touye l, wi. Nou fè konplo politisyen yo, nou touye l, wi. Atansyon, atansyon! Je pran kou, nen kouri dlo. Depi lannuit 6 pou 7 jiyè 2021 an, asasen retire lavi premye sitwayen nasyon an. Bandi san fwa ni lwa, psikopat tòtire prezidan Jovenel Moïse e yo touye l lachman andedan kay li. Biwo senatè Walnick Pierre nan tèt kole ak ansanm majistra Nòdès yo, delege vil yo, kazèk yo, asèk yo, vis delege yo nan komin, seksyon, katye, bitasyon ki anndan depatman an, di kou sa fè yo mal e yo deside anklanche yon batay kòrèk, solid pou chèche jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Pou montre aklè ke prezidan Jovenel Moïse pa yon pitimi san gadò. San prezidan an koule atè paske l te vle retire ti pèp la atè. Se pou rezon ke m sot site la yo ke antite konsène yo lanse pou vandredi 16 jiyè 2021 an nan vil Trou du Nord yon gwo mach pasifik. Nou sèmante 77 fwa 7 fwa, koupab yo ap pini e nou pap janm vag. Mach sa a dwe yon mare imèn. Òganizatè yo ap tann ansanm òganizasyon sosyete sivil ki nan 14 komin Nòdès la. Tout baz, tout sektè, tout kouch nan popilasyon an, patizan, senpatizan, alye prezidan Jovenel Moïse yo. N ap kòmanse devan legliz la, legliz katolik la, paske ap gen yon mès tou a 9 è nan maten pou nanm prezidan an. Prezidan w ale, yo tiye kò a, men yo pa ka tiye rèv la. W ale, men ou montre nou wout la nèt. Mèsi anpil. Tonnè boule n, san Jovenel p ap koule pou granmesi. Nou touye l, mesye nou touye l, wi. Pou politik, pouvwa peyi a, nou touye l, wi.